bonjou, bonswa. Sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Jodi a m pase di nou ke n ap jwenn feyton Lisky Love mwen an pi souvan, pi souvan. N ap jwenn li chak lendi, vandredi a 8 è boul. 8 è boul. M ap di w abòne ak chanèl Djebet la. E pa bliye Sonky Media! M ap di nou fè plis kòmantè paske nan kòmantè sa m ap gen pou m chwazi 3 la. Premye kòmantè a se Frantz, bon travay Skady, w ap lite kote w vle rive a wi bro. Dezyèm kòmantè a se Didi, kenbe la pa lage, anyen an gen pwoblema. Twazyèm kòmantè a se. Nayou, lavi a gen revè ladan l. Kote w pran desepsyon an, se la resepsyon an pral fèt. Bravo Skady, ou menm ak tout staff la. Katriyèm kòmantè a se Zaka. Baz mwen pran pasyans, w ap rive kote w vle rive a, good job. Senkyèm kòmantè a se Le Petit Génie. Mesye m se yon jèn ayisyen, m ap viv Boston, m poko jwenn yon feyton ki bèl konsa. M nan yon klèb foutbòl kote m nan, m pwomèt nou m ap chache plis de 60 abòne pou nou. Bon travay mesye kenbe la. Nou ka remake ke mwen pran 5 moun nan kòmantè a jodi a. Se paske yo anpil. Ou menm kontinye abòne, pataje, like. Call me Skady. Unité Production. Oh yeah. Manman! Sèl Ayiti granmoun fou eklere konsa. Nèg la pa rekonèt ou l ap vin touche w. A monchè anyen. E mwen, e mwen Jedi, pitit sè manman w wi menn. Sè manman? Wi. Fanmi m pa t gen moun fou ladann non menn. Ah men, pale avèm non men, kòman tout bagay ye men? Men ou fout chita twò pre moun fou, ou twò eklere menn. Ou mare blòk sou mwen ou fout chita pre m konsa. M pa ka di ankò, m pa di. Bon sa ye, ou ka di m sa w vle, ou ka degrade m jan w vle, wi, mwen avè w nou diferan. Gade nan pye w, gad sou ou, gade. Poutan mwen menm, ou mèt di m toutouni. Boksè sa, li gen prè de 18 mwa sou mwen. Ou pa konprann mizè w ap andire. Wi Anyen, si m te gen bon fanmi, se pa konsa m t ap ye. Yo bat mwen nan lari sa. M soufri, m pa ka manje. Lè m al chache. Poukisa w ban m tout priyè sa? Sa m gen nan men m? Wè m gen manje nan men m w ap di m ou pa ka manje. Sa w pa ka manje? Kote w te fèt tounen pou w pa ka manje? W ap vin ban m priyè. Ou wè m pa gen anyen nan men m. Wi, se pou m moutre w ladiferans ant mwen avè w. Wi, nou toulède se imen, men nou pa respire menm è. Ou wè sa m di w la? Kòsan ye a? Ou se yon timoun byennere. W ap viv. Pou jwenn pou mete, pou jwenn manje anlè. Pou chape pou dòmi. Poutan mwen menm, lari a, se li k chanm kay mwen. Se li k kabann mwen. Se li k salon m. Se ladann pou m manje. Gen fè lè m al dèyè manje. Menm souf mwen yo konn vle koupe. Pandan yè, ou gen tout dwa pou pa konsidere m kòm fanmi. Paske, yo toujou di, lè w pa gen manman ak papa, ou se yon chyen. Se sa k fè m chwazi tèt mwen Jay, bèt la. Paske m konsidere tèt mwen kòm yon chyen. Sa pap nan zòrèy mwen la, oh Jezi. E pa m konn mande Bondye pouki se konsa l te ekri destinasyon m. Desten m te mal ekri. Ou rèd wi dò. Bon, yo poko menm travay menm. Ah, ou pral travay la ankò? Oh. Ou gen bagay nan men. Baz, m mande w eskiz menn pou sa k te rive avan yè a menn. Ou konnen menn, pa egzanp ou ta gen mennaj ou, epi lè w gade w ap viv nan kay avè l, epi w wè yon lòt gason anndan, san w pa menm konn kiyès li ye, èske se fanmi l, èske se pa mennaj li tou. So, sa fè m te reyaji konsa paske ou konnen menn, m renmen fanm nan anpil menn. M wè sa, m wè w. Epi tou menn, sa pa t twò ban m pwoblèm. Paske menm mwen m te ka aji konsa tou. Paske w gen madanm ou epi w vin wè yon lòt jèn gason. Men wè depi lè m esplike w, m di w men sa k te pase epi ou tou bay vag. Ou wè atout ou kraze ekran telefòn mwen, ou wè sa pa bay, ou wè m still toujou kolonn. E pa fòt ou, m gentan wè sa. Men nou te sipoze reflechi anvan, e sèl tò sa m ba ou. Non baz, ou konn sa k genyen. Sa vle di mwen te, fanm nan te mennen m nan kay la, m pa t janm wè lòt moun ladan l. Se pandan m te sòti, m t al chache frè m nan, m poko janm ka jwenn li jiskaprezan. M t al chache l epi lè m vini m wè w anndan, epi w te dwe tounen ankò men. E sa k te fè m mal la, e sa fè m te reyaji konsa. Benyen m ta pral benyen. Yo men m renmen, wè m renmen sans madanm ou. Paske l konprann moun. Paske m t ap viv avèk yon dam. Men dam nan te anfèmen kay nan men l. Li wè jan dam nan ap fè m pase mizè, li vin deside fè yon jan pou l met dam nan deyò. Sa rive fèt, epi m jis pale avè l, m di a, so, m pa wè mwen ki pral andeyò. Paske m fè nenpòt dizan andeyò m ap mal viv. Lè m vin isi menm pou m wè menm, mwen pral gen andeyò ankò m al mal viv. Men m pale avè l yon jan. Li konprann mwen, epi l tou deside pran m nan kay la. E sa k pran m nan kay la la. Men men m apresye sa menm. M apresye sa. Si gen 10 moun sou tè a konsa baz, peyi a chanje menn. Bon moun menn. Bon moun baz. Antouka baz. Men sa k te vin pase menm? Èske ou te koze a fanm nan? So èske se fanm nan ki renmen w? Esplike m. Baz, pou byen di w, lavi m te konplike anpil baz. Se avèk matant mwen mwen t ap viv. Se kòmsi mwen t ap viv avèk yon etranje menm, pou jan matant mwen t ap sèvi avè m. Bon m plis kwè menm moun etranje te ka pi byen sèvi avè m ke matant mwen. Baz, m ap viv nan kay la menn. Se kòmsi menn, yo trete m tankou chen menn. Se kòmsi m pa egziste menn. Yo pa, yo, se kòmsi menn, yo pa pran m pou anyen nan kay la. Yo trete m tankou chen. Bon, menm manje, anvan pou m manje, fò chen an manje anvan. Apre sa pou m manje. Baz. Fò chen manje anvan menm. Jan w wè m di la. Te rive yon lè, so, m te prèt pou m te touye tèt mwen menm. Men m te reflechi menn, m di konsa, lavi p ap di w. Paske m k ap soufri jodi a, epi demen. Demen, sa l ye. Demen. Baz kounya la m pa kache di w, w aprann fotografi a menn. Kounya w vin yon gwo kameramann menn. On sèl bagay w gen bezwen, popilarite menn. So m pa kache di w menn, m renmen sa, m renmen sa menn. Men pa met nan tèt ou menn ou t ap mal viv demen, epi pou vin jwenn yon moun lakay ou, pou vin ap mal viv avè l. Pa reflechi konsa. Reflechi konsa, moun nan t ap mal viv avè w, e ou menm menm nenpòt moun, nenpòt moun ou ta rankontre sou wout ou t ap mal viv, ou sipoze byen viv avè l. Wè peyi a pa ofri anyen, men goumen pou goumen pou reyalize rèv ou. M renmen sa menn, ou gen anpil kouraj. M pa t kwè matant mwen te konn viv konsa avè m. Epi mwen, sa te yon ti jan enpeche m. Pafwa menn, li gen yon ti dam nan kay la menn, li pa janm fè anyen. Se mwen ki pou lave, se mwen ki pou fè manje, e se mwen ki pou siveye. M ap penbèch kò. Sa te vin fè m enkyè menn. Epi tou madanm ou menn pa t vle m nan sans bagay sa yo, epi l te deside pran m nan kay la pou l te mete vwazin nan deyò. M ap tou dakò m diferan avè w. Paske m ap toujou konsidere w kòm kouzen m, kòm fanmi m. M ka di w yon bagay, Jay. Janm gen stil moun sa yo nan fanmi m. Yo konn ap avè chen. Se k ap ranmase tout bagay nan poubèl pou manje. Wè fanmi m, sèl moun nan fanmi m konnen ki te ka konsa, sèl Skady. Men malerezman manman m pa t kite l rive nan nivo sa. Yo! An palan de sa menn, pale m de Skady menn. Kòman w wè Skady ye menn? Di m non menn. Di m non kounye. Di m non menn, di m non kounye menn. Skady mouri. Kisa? Se li menm ki koz tout sa. Kòman Skady mouri a menn? Skady! Kòman Skady mouri a menn? Kisa k rive Skady menn? Manman m te tèlman renmen Skady! Skady mouri. Baz, wè si m ta pran fin esplike w istwa m frè. Bon, jodi a pap menm ase sifi menm. Pou jan matant mwen konn ap sèvi avè m baz. Gen moun ki konn di èske se matant mwen tout bon oubyen se yon moun li jwenn nan lari. Baz, pou byen di w, mwen gen yon frè, yon gran frè. Baz, mwen sansib pou li e l sansib pou mwen. Jou m ta pral kay matant mwen, li te deside fè yon chwa ant mwen menm avè l. So, li te di m pou m te ale, men m ta ale, li te ret nan lari a. Lè l te konn ap fè, lontan, lè l konn ap fè ti brase nan lari a, li konn pase tcheke m, li lage yon 25 goud nan men m. Sa te moutre m ke li renmen m anpil. So, sa fè kenenpòt 1 an, m pa janm tande l ankò. Men sa vin fè m mal, m pa konn kote l ye. Èske l gen kèk pwoblèm kote l ye a? Men, so, depi avanyè, m oblije ap fè yon chache pou m wè si m ka jwenn li. Men, lè m jwenn li, men, lè l bò kote m, lè m fè yon 80 dola, lè m fè foto, m a ba l yon 20 dola. Lè sa, m ap wè, lè sa, nou toulede ap ansanm, m ap wè sa l manje, l ap wè sa m manje. Jiskaske nou vin retounen menm jan n te ye a ankò pou n bliye tout sa k te pase yo, pou n fè chemen siksè a. So, pou byen di w, lontan m pa t konn dòmi menm. Si m kapab sa m ye jodi a menm, se gras a kapasite m, entèlijans mwen k mete m la. So, pou byen di w, ti dam nan, kote m te rete a, te gen yon kouzen m la menm. Men l pa t konsidere m kòm kouzen, te mal aji avè m. Pafwa menn li konn ap choute m menn. Pafwa li konn menm di m pa nan fanmi l, li pa rekonèt mwen kòm fanmi l. Men se li ki renmen Lindsay. Pafwa m te konn wè l konn ap pale a Lindsay. So, yo konn di konsa ke m pa konn anyen. So, m pa t konn moutre sa m konn fè, men tout sa m te konn fè m te konsève yo nan kè m. So, yo di m pa konn li, m pa konn ekri. So, jis pou m te ka renmen ak fanm nan. Y ap denigre w. Wi, yo oblije denigre m pou l ka gen fanm nan. Men yon bon chans pou mwen, lè fanm nan pral gen yon santiman pou mwen, se lè misye rele m, li di m, vin isi. So, li rele m an fransè. Li panse m pa te ka reponn, so, m parèt sou li, epi m di l, en quoi je peux vous aider? Epi fanm nan gade m, depi lè sa enterese. Sa k pi rèd la, se jis m antere manman m aprè, kounye a l lage m de bra balanse! Oh papa! Ase! Sa k te nan may mwen se jis moutre l sa yo di a se pa sa. Baz, paske m te gentan konnen fanm nan pa t ap renmen m pou eta m te ye menm. So, e sa fè m toujou di konsa, toujou kwè nan rèv. Kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou baz. Kwè nan tèt ou menm. Pa panse on moun gen sa, pa panse ou pa ka genyen tou menm. Paske lavi a, baz, lavi a gen revè. Ou ka t ap soufri jodi epi. Vin chache w la. Ou mèt vin chache m apre 30 minit. Lè w fin lave machin nan apre sa. Anben, m ap call ou. Anben, ok. M ap deplase m vin nan car wash, epi m ap rele w back. Dakò. Ok, pòte w byen. Ya, m devan. M ap rejwi, mwen ta renmen konnen èske Jay menm li menm li p ap rejwi? Paske l te di m li nan lari, fò m chache jwenn li pou m fè l rejwi menm jan avè m. Kyèt. Malgre mwen vin fre kounya, men gon lòt pwoblèm k ap sakaje m. Fò m chache Jay.